rapidman, m ap di nou ke se pa yon bon feeling ditou. Se pa yon bon feeling. Se gade depi an 2018, dènye kanaval ke nou te genyen ki nòmal. Se gade fèt chanpèt ki pa egziste depi prèske 2018. Se gade kounye an kijan limit nou ap redui ane apre ane. Se gade kijan tout sa ke sektè mizikal la te genyen ki te konn, you know, fè biznis la mache e pèmèt ke djaz yo vann tèt yo, pèmèt ke mizisyen viv, pèmèt ke tout moun ki nan sektè kiltirèl la viv. Se wè ke tout bagay sa yo, pòt yo ap fèmen, pòt yo ap fèmen, pòt yo ap fèmen, pòt yo ap fèmen, dane an ane, jiskaske nou tonbe nan stad kote ke nou oblije cancel pou yon pakèt bagay k ap pase. Premyèman, gen pati biznis la, fèt la, gen pati konsyans lan tou. Tankou jan m eksplike l nan yon live yè, se pa yon bon feeling ditou. E menm k ap pale avè w la, se premye fwa ke m fè 2 mwa deyò ke m poko ka rantre nan peyi m. Se premye fwa sa rive m, e se yon bagay kont volonte m, se pa mwen ki chwazi pati. Se yon bagay kont volonte m. Donk, e se sa, se pa yon bon feeling, men tankou tout moun, n ap viv li avèk anpil, li amè nan bouch nou, li kreye raj, si w vle, li kreye priz de konsyans, li pèmèt ke w fè yon refleksyon pou di tèt ou, èske w fè bon kalkil la, èske nèg, moun ki kite peyi yo, oubyen djaz ki kite peyi yo k al fonksyone lòt kote, èske yo pa gen rezon? Ou mande tèt ou, èske pou rete, kote w prale, kisa w ap fè? Donk, li pwovoke, si w vle, yon sekous enteryè dabò, epi answit, pèmèt ou fè yon analiz sou fiti biznis la. Ane a, kreyòl la p ap fete, men èske nou pa konte fè anyen menm, menm si m konnen ke w deyò peyi a? Non. E, apa ke m oblije kenbe tou lè de branch yo, nou oblije remèt tout pwomotè kòb yo, paske nou te gentan planifye yon karavàn pou mwa desanm nan. A remake ke m gen 2 zan m pa jwe an pwovens, so dènye fwa m al Okap, nou fè rad mare, dènye fwa n al Mirbalè, nou plen stad Mirbalè a, stad foutbòl Mirbalè a, a 150 dola antre. Apati de sa, nou te fè sa pou vakans lan, nou te fè 2 esè sa yo, epi nou di tèt nou, bon, nou pral baze nou nan sid, e de sid kounye an, nou pral mache de pwovens an pwovens ki nan sid la, nou fè karavàn. Nou te vin avèk yon bèl ide pou pwomotè yo, pou l te koute tout moun meyè mache e pou djaz la kapitalize. But, avèk istwa vòl sa, e avyon k pa vole, e barèt ki genyen kounye an, ki ka desann avyon, desann tank, tout nèg oblije, tout nèg oblije di tèt yo, ey, e ann kòmanse gade sou lòt bò kounye an, ann gade pou n wè kisa n ka sove. On desanm ke nòmalman tout mizisyen konn gen apeprè 15 gig, la kounye an ou redui a 5, 6 gig. E sa se nan bon estrateji. So, se sa l ye, se a sa nou rezime. E se pa jodi an, se depi kèk ane. Paske avèk tout sa k ap rive peyi a, non, ane sa li vin pi mal. Ane sa li pi mal paske konsantrasyon an kounye an ou kòmanse santi l. Mentnan, sa k pral ede biznis la tou petèt, ki pral yon ti jan dekonsantre l, e se la venue de notre marché. E, men sa n a pale biznis yon lòt lè. M panse Carimi an pral dinamize mache a. M panse Medjy ki lage yè, ki anonse premye konsè li Plas Bèl, pral chanje mache a. E le jou Wendyy ta deside retounen, si sa tou p ap ba l yon bòn ide pou l retounen, si bagay sa yo k ap fèt la la p ap ba l yon bòn ide pou l retounen, se si e sèten ke ou pral gen yon lòt mache avèk yon lòt espri biznis e ap pral genyen de mache ki ouvè nòmalman pou djaz yo, pou atis yo. E m panse ke se gwo bagay, e m panse ke chif sa yo n ap pale a la, se gwo bagay, se bèl bagay. M panse ke l ap ouvè ide anpil moun, l ap pèmèt ke nou gen yon lòt pwojeksyon. M panse ke se wout la sa. M panse ke n ap kòmanse pa fè atis yo jistis. Paske wout sa a, ki sa l fè? Wout sa a p ap oblije ke yon atis oblije chante vandredi, samdi, dimanch. Wout sa a pral fè ke atis la renimere sa l merite, menm jan avèk tout atis etranje. Donk, wout la long, men n a pale sa apre. Nou konnen m se yon moun pozitif, nou konnen nan chak sa k ap vini, m gentan wè, m gentan prevwa, m gentan predi. Mwen te konnen l ap vini, e m panse ke se yon bagay ki pral mèveye pou mache nou an. M panse ke mache bal la pral yon ti jan plizoumwen dekonsantre. Epi, la kounye an, rete nou sèlman ke nou gen yon bon peyi, men si n te gen yon bon peyi, se sa nèt. Paske l t ap mòde tou Ayiti a.